Nou konn avan yè. Pandan m ap travay yon ti mason nan chèz sa nou wè m chita la. M ap pote yon bokit beton. Bagay la tèlman lou m ap tranble. M ap tranble, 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 tranble. Telefòn nan, menm telefòn nan, vit telefòn nan sou konba atè. O, o! Lè m kouri sou telefòn, m wè telefòn kraze. Fanm nan di m, mwen pa kraze non. Se pou fri, pou fri. Pa rale m non, silteplè. Men mwen konprann ti ti w ap fè. Pa mete risk ki twò gwo pou ou, pa mete souliye ki twò gwo pou ou. An, ou wè si m pa t konsa, m t ap mouri. Lè pye w 5, mete w tenis 10. Lè pye w 7, mete w tenis 15. Ak koton bò espesyal fè l pou ou. Avanyè, pandan m ap mache, avanyè m ap fè chèlbè, m sot nan pakè a. Mache m ap mache, m sot bwè krèm, m sot bwè sèlvès, m ap trip, m ap fè chèlbè. Gon machin k ap vin a tout vitès. Men kote lameri? Mache sou pye m. Fou! Tout moun rele anmwey! Pye ti gason kase oh! Lè tout moun kouri sou mwen, tout moun wè tenis lan te tèlman long, machin nan pa sou tenis lan, li pran tenis lan kraze, yo oblije pran tenis lan mennen l lopital epi tout bagay kòrèk. Moun, wè lè m te piti m te egare, egare anpil, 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 anpil. Lè m wè lalin ap klere tout peyi a, m te panse se te gwo lalin nan te gwo wi. Se pandan m ap grandi mwen rann kont se chak zòn ki gon lalin wi timoun. Cheri. Sa m pa fè jalouzi pou ou cheri. E paske m pa renmen w ankò wi. Ou lib pou fè sa w vle, lè w vle, lè w vle pito. Ou mèt fè l. Ou mèt kaka wi. M pa may. Pwoblèm gen avèk konpayi telefòn nan Ayiti mesye, lè w ap fè entènèt, lè ti konvèsasyon w pi dous se lè sa megabay w fini. Lè sa w ta kriye, ou ta rele, menm tèt ou sa sou ta pran. Sonje, m sonje yon lè timoun, pandan m ap chat, m ap chat, m ap chat, mwen di fi an, m di, oh cheri, voye yon ti foto nèg pou mwen non. Pandan fi an voye yon foto nèg pou mwen, plip, megabay mwen fini. Lè kras mwen timoun, kèk mwen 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 vale lang mwen, lang mwen tonbe anndan trip mwen anndan vant. E m al twalèt e sòti mwen pran mwen kole l ankò timoun. Lè plis boulèt mwen timoun. M chache yon fil a koud. M vann tèt mwen wi. Wè men, m pa renmen jan moun yo fè mond lan non men. Poukisa 31 desanm pa t tonbe an mwa jiyè pito? T ap gen plis chawa wi si 31 desanm te tonbe an mwa jiyè. T ap fè tout jou ap trip 31 desanm, 31 desanm. Men, moun ki te kreye bagay sa yo, nou fòkè wi. 31 desanm te dwe tonbe an mwa jiyè. Sa t ap pi bon, plis chawa t ap fèt, pa vre timoun?